Preview. Hey, salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Dans cette nouvelle vidéo, je vais vous montrer comment diviser l'écran de votre téléphone et utiliser deux applications en même temps. Mais avant même de commencer, si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et s'il vous plaît, pour ne pas manquer mes prochaines vidéos. Donk, la, mwen deside fè egzanp la ansanm avèk YouTube, oubyen YouTube, padon. So, oubyen ansanm avèk Facebook. La, mwen pral monte sou, pa egzanp, m sou YouTube. Paske nou konnen, donk, telefòn nan li menm, se swa ou konekte sou YouTube, si ou vle konekte sou Facebook, w ap kite YouTube pou monte sou Facebook. Donk, mwen vin montre nou kijan nou kapab itilize tou de an menm tan. E la, m sou YouTube, si m vle monte sou Facebook, sa vle di se aplikasyon YouTube la pou m kite. Donk, tout sa n ap gen pou nou fè, pou nou fè tou le de fonksyone, n ap gen pou n ale anba nan meni a goch ou an, sa vle di kote ou gen aksè pou wè plizyè aplikasyon konsa, nan stil sa m montre w la. Donk, sa w ap gen pou fè, w ap mete l sou stil, w ap mete telefòn ou an sou stil wotasyon, ban m montre nou. Wè, wotasyon, paske sa pral depann de telefòn ou an. La, m mete l sou stil wotasyon. La, m ap klike nan meni a goch, ou sa pral depann de telefòn nan, li gen dwa a dwat tou. Donk, m fè l konsa. Epi kounye a la, m pral mete l nan stil, donk, m pral vire l. Pou nou fè, n ap wè l konsa. Nou pral klike, pa nan, bon, bref, pa nan X sa, pa nan ti kwa sa, jan l ye la. Nou pral klike nan de ti kawo sa yo la. Nou pral klike nan de ti kawo sa yo la. Sa pral depann de telefòn ou an. Mwen, pa egzanp, mwen se yon telefòn Samsung J7 mwen ap itilize. Donk, n ap wè sou lòt telefòn, l ap gen de opsyon, l ap gen ti, toujou gen ti kwa sa, epi ap gen yon lòt ti opsyon. E m kwè se li ka fonksyon, fonksyonalite tekstyèl, yon bagay konsa. Donk, la, m klike sou ti kazye a. La, YouTube mwen an ouvri. Donk, m ka montre nou ke m ka aranje l, ou konprann, m ka fè l pi piti, tou sa. Donk, kounye a la, m pral monte sou Facebook. Vwala. Donk, m ka aranje tou le de. M ka aranje tou le de. Donk, kòm nou ka gade ansanm avè m, wè la, m ka sou Facebook, ou konprann, m live. So, e sa pèmèt nou pran plis de tan, si w vle, ou ka fè YouTube lan vin pi laj, oubyen Facebook lan vin pi laj. Donk, kòm nou kapab gade ansanm avè m, m kapab li YouTube, fè tout bagay, videyo YouTube, epi Facebook menm, m ka kòmante tout bagay, ou konprann. Donk, se konsa, ou gen dwa chwazi lòt tou, si m vle, m ka mete WhatsApp la, oubyen Messenger, tout sa. But, se konsa, si nou vle kòmsi kanpe kounye a la, n ap just sèlman si nou vle nou ka retounen, ou konprann, oubyen nou ka menm klike sou bouton, nou ka klike sou bouton meni, fason sa. Nou klike sou efase, epi nou fè menm bagay la ankò, nou klike sou ti kwa sa, nou efase tout bagay. Donk, vwala, se deja la fin de cette vidéo. Donk, pa bliye abòne ou. Donk, sa fè m vrèman, vrèman plezi pou m pote pi bèl videyo pou nou. Sorry, girl, I gotta go.